Sa m ap di a, se yon wont wi, men m ap oblije di l. Tou dènyèman la, yo arete yon atis, yon jèn atis, m pa menm kwè ki gen 23 zan oswa 24. Yo rele l Bourik de la Talaye. Yon jèn. Li leve nan yon geto. Li fè yon stil mizik ki rele drill. Stil mizik li fè a, se mizik ki pwojte lavyolans. L ap di kòman l ka tire w, kòman l ka antre pou l koupe tèt ou, kòman l ka fè avèk manman w. Li pa gangstè. Yo sot arete l la, se paske yo te panse l te gangstè. Men l pa gangstè. Men l chante bagay gangstè. Men kote m pral pran kout kouto a. Se lè yo rele l nan Karayib, yo di men poukisa se stil mizik sa ou chwazi jwe. Ou konn kisa l bay kòm repons? Li di de bagay ki frape m. Li di, ban m di w byen, pou dat n ap chante yon nouvèl Ayiti, èske moun yo tande mesaj n ap bay nan mizik yo pou nouvèl Ayiti a? Èske yo mache selon li menm? Si dat n ap di yon nouvèl Ayiti, Ayiti pa janm nouvèl. Se menm jan tou li ka chwazi chante gangster, Ayiti pap janm fè gangster. Dezyèm repons li bay, si w konn kisa l di, lè l lage yon mizik ki pale de Ayiti nan yon jou, li ka genyen 13 mil view. Men lè l lage yon mizik gangster, li ka genyen 300 mil view. Men ki eta peyi ke nou genyen. Pandan jenès la ap pran pòz y ap sèvi Bondye, men y ap konsome vye bagay sou Facebook. Se menm li menm li wè lè l pale verite a, menm nou menm nou pa apresye l. Li oblije lage l nan sa k pa bon pou Ayiti a. Men pandan ke se li k fè l fè lajan an. M pa bay BIC kredi pou m di se yon kretyen l ye, men m konnen manman l leve l nan legliz. Jiskaprezan, li chante pou peyi a. Li pale de peyi a sou YouTube. Li poko resevwa plak pandan ke depi m piti BIC ap chante. Pou kiyès? Pou Ayiti. Pandan ke moun k ap chante pou vyolans, se yo ki gen plakèt. Men non ki peyi n ap sèvi. On peyi k ap pale de chanjman Ayiti men ki pa kwè ladan l. Y ap gade an sekrè sa k pa bon yo. Y ap konsome an sekrè sa k pa bon yo. Tout sa k vrè yo, se pa yo k mache. E m ap fè n konn sa, medya yo konplis nan sa k ap pase ann Ayiti. Jounen jodi a, si yon moun fè yon mizik kont omoseksyalite, y ap di w pa alamòd. Paske se moun ki fè mizik se e omoseksyalite a, se li k alamòd. Medya yo gon bagay yo vann, men moun k ap fè nouvèl Ayiti a gon lòt bagay li vann. Men sa k bon an, se pa li k prime. Nou lwen wi pou nouvèl Ayiti a, paske mantalite pèp la pa bon pa. Mantalite pèp la pa bon. Pandan y ap di w yo vle Ayiti chanje, men se pa sa yo vle reyèlman. Y ap konsome vye bagay yo an sekrè. Jounen jodi a la, nou pral tonbe nan regrè. Se lè nou nou menm k ap pale de nouvo Ayiti a, nou kòmanse tonbe. Tou dènyèman la, ane pase, nou te gen yon òm, yon gran mizisyen ki te tonbe. Yo rele l Mikaèl. Li te chante yon pakèt mizik pou Ayiti. Ou pa t janm wè, ou pa t janm wè foto l sou pwofil moun k ap pwone pou sosyete a. Ou pa t wè sa non, papa. Men lejou l mouri, pandan l pral chante, ou wè tout moun ap di li te konn chante pou Ayiti. Nou nan yon jenerasyon ki valorize moun k ap fè bon bagay lè yo pa la ankò, men yo valorize moun k ap fè move bagay pandan yo vivan. Ou mèt pa di amèn, m ap kontinye preche. Si nou vle yon nouvèl Ayiti, fò n konfòme sa n ap tande. Fò nou bay yon repons ak tout moun k ap fè zak malonèt nan peyi a. Pa konsome vye bagay yo. Si Bondye rele nou pou n pale, pou n ede jenès la pran moralite yo an men, gen moun tou avèk yon espri debangaj pou l kapab kowonp sosyete a. Jounen jodi a la, m ka mete yon bèl bagay sou Facebook, li p ap gen view. Men si se yon bagay ki ka fè zen, se li k ap gen view. Nou nan sosyete se zen k mache plis ke bon bagay. Poukisa sektè evanjelik la pa ka voye monte jenès ki gen onksyon yo, ki gen gras yo? Voye monte moun k ap preche sosyal yo, voye monte moun k ap pale sou tout sa ki bon nan peyi a. Men nou p ap wè sa yo. Menm medya evanjelik yo, Bondye ap vin koresponn avè nou. Paske pou vrè manda l voye nou an, se nou pou n pataje bagay ki bon, bagay ki bon pou nanm moun. Men se lòt bagay n ap jere. Tout sa k bon, nou pa nan bagay sa yo. Men se sa k ap fè zen pou fè paj Facebook nou mache. Se yo n ap pwojte. Dye pral vin mare n nan kòlèt pou l di nou aprann sèvi wayòm nan.